Bonjou, bonswa, frè e sè, kòman nou ye? Jodi a se yon gran jou pou nou. Jodi a se dimanch, kote ke nou vini la pou nou vin kontinye avèk ou etid sa nou mete sou pye pou nou ede w a konprann pi plis lapawòl, jan nou toujou di l, welcome to Majesty Yahweh Levanjil. Paske Majesty Yahweh Levanjil se yon chanèl ki anlè, ki kapab ede nou konprann lapawòl pi byen, pi plis, e ede nou a dekòtike sa pawòl Bondye vle di. Letènèl di l pale avèk nou an parabòl isiba pou moutre nou les choses célestes. M ap mande nou fokis avèk mwen, pran plim, pran kaye nou pou nou pran nòt. Envite yon zanmi ki kapab gade ansanm avèk nou. E pa bliye pou nou abòne e subscribe, like oubyen renmen nan jan nou di l an kreyòl. Anglè se like, kreyòl la se renmen videyo yo. Epi share avèk kèk zanmi ki ka ede nou fè pawòl la rive pi lwen. Chak lè ou fè pawòl la rive pi lwen, ou gen yon kouwòn. Chak moun ki asèpte tande, ki pratike, ki demere, konsa ou gen yon kouwòn nan syèl la. Se sa Letènèl di nan pawòl li. Chak moun ki ede m jwenn yon nanm, ou gen yon kouwòn. Yè, nou t ap etidye kote Jezi t ap anonse lanmò l avèk rezireksyon li. Li te di li gen pou li mouri, an menm tan tou li gen pou l resisite. Sa se te deja yon gen, yon misyon de viktwa, yon misyon de viktori ke nou te deja genyen sou Satan, ke Letènèl menm te gen misyon sa avèk Jezi pou vin fè misyon sa pou li, pou l te kapab genyen konba sa. Men jodi a la, nou pral etidye Jezi te transfòme. Nou pral gade kòman Jezi te transfòme. M ap li pou ou, epi apre sa, n ap esplike ou kòman Jezi te transfòme. 6 jou apre sa, Jezi pran Pyè, Jak ak Jan, frè Jak la. Frè Jak la, li mennen yo pou kont yo sou tèt yon mòn byen wo. Antan Jezi te la, li pran chanje devan yo. Figi l vin klere tankou solèy la. Rad li vin blan tankou yon limyè. Twa disip yo wè Moyiz ak Eli parèt. Yo t ap pale ak Jezi. Lè sa a, Pyè pran lapawòl, li di l Jezi konsa. Pyè pran pawòl, li di Jezi konsa: Mèt, sa bon nèt pou nou te isit la. Si ou vle, m ap moute twa ti kay, youn pou ou, youn pou Moyiz ak youn pou Eli. Antan Pyè t ap pale toujou, yon nyaj byen klere vin kouvri yo. Yo tande yon vwa sòti nan nyaj la, li di: Sa a se Pitit mwen renmen anpil la, ki li fè kè m kontan anpil. Koute li. Lè disip yo tande vwa a yo tonbe, lè disip yo tande vwa yo, yo tonbe fas atè tèlman yo te pè. Men, Jezi pwoche bò kote yo, li manyen yo, li di yo: Leve non, nou pa bezwen pè. Yo leve je yo, yo wè Jezi te poukont li. Antan yo t ap desann mòn lan, Jezi ba yo lòd sa a: Pa pale ak pesonn sa nou sot wè a, jouk mwen menm, moun Bondye voye nan lachè a, m a leve sòti vivan nan lanmò. Alelouya. 3 jou, disip yo poze Jezi kesyon. Yo mande l: Poukisa direktè lalwa yo di se pou Eli vini avan? Jezi reponn yo: Se vre wi, Eli gen pou l vini avan, pou l mete tout bagay nan lòd. Men, m ap di nou sa, Eli vin deja. Men, yo pa t rekonèt li. Yo fè l tou sa yo te vle. Se konsa tou yo gen pou yo maltrete moun Bondye voye nan lachè a. Lè sa a, disip yo vin konprann li, yo t ap pale sou Jan Batis. Alelouya. m kwè nou t ap swiv avèk mwen sa nou t ap tande la a, paske Letènèl t ap pale avèk disip yo, Jezi te avèk disip yo, kote Jezi te vin transfòme, epi jan li te pran kèk disip avè l pou l al lapriyè. Tankou m sot li pou ou, men m pral reli ankò pou m ka ba ou yon ti esplikasyon pi fen, kote ke ou kapab konprann. Tande m byen wi mezanmi. Sa n ap pral di a la trè enpòtan. Trè enpòtan. Jezi, 6 jou apre sa, alò, lè yo di 6 jou apre sa, 6 jou apre Jezi te fin pale de transparasyon lanmò l ak rezireksyon. Li te fin anonse lanmò l, apre 6 jou apre lè l fin anonse lanmò l ak rezireksyon l, ke li di li gen pou l mouri e l gen pou l retounen sou 3 jou. Epi konsa, disip yo te kòmanse ap aprann kisa Mèt la te vin fè, kisa Jezi te vin fè. Now, n ap kontinye pou 6 jou apre sa, Jezi pran Pyè, Jak ak Jan, frè Jak la, li mennen yo sou yon mòn. Antan Jezi la, li pran manje, li pran chanje devan yo. Figi l, padon, yo te moute sou ti mòn nan, e konsa, figi yo te kòmanse klere. Alò, figi Jezi te kòmanse klere tankou yon solèy. Yo di rad sou li te vin tou blan avèk tankou yon limyè. Epi se menm lè a, yo te wè twa disip. Tande byen wi, disip yo te wè twa, yo te wè Jezi klere tou blan, rad sou li te kon limyè, epi nan menm tan tou, pa deyò sou ti mòn nan, twa disip yo voye Moyiz ak Eli parèt yo, yo t ap mande l ak Jezi. Yo, lè sa a, yo di, tande byen wi, lè sa a, Pyè pran lapawòl, li di l konsa, Mèt, sa bon anpil pou nou te isit la. Sa bon anpil pou nou te isit la. Sa bon pou nou isit la, si ou vle, Mèt, m ap moute twa ti kay, youn pou ou, youn pou Moyiz, ak youn pou Eli. Alò, sa vèsè sa ta vle esplike, li ta vle esplike, li ta vle di Jezi ke li te wè twa moun kote l la. Men twa moun sa yo, se te premyèman, se Jezi li te wè, plis de lòt. Men Pyè tou, Sentespri Bondye gentan di l konsa, se Moyiz ak Eli ki te parèt la. Paske yo te gentan konnen Moyiz te vini e Eli te vini. Sa vle di moun sa yo te moute nan syèl tou vivan. Alò Moyiz pa t moute tou vivan, men kanmenm li pa t rive Kanaran, men yo konnen Jezi te mouri an apriyan dezè a. So, paske Pyè gentan di sa, men sa Letènèl di. N ann gade. Pyè t ap pale toujou, yon nyaj blan klere kouvri yo. Yo mande, yo tande vwa a sòti nan nyaj la, li di, Sa se Pitit mwen renmen anpil la, se pou nou koute l. Alò, se konsa vwa a t ap pase, Lespri Bondye ki t ap pale avè yo, pou l di l ke se Jezi menm ki te gen pou vini an, e se li ki vini, e sa k fè yo kòmanse tande Jezi, paske Jezi nan wout la. Now, sa vle di Jezi nan misyon, so l ap fè disip yo, e konsa pawòl Bondye tou, Bondye voye dè vwa dè zanj vin pale, li voye zanj Eli, li voye zanj Moyiz pou vin parèt pou konplete yo sou mòn nan, paske yo te fè yon gran rankont. Apre yo te fin ale, konsa gon vwa k parèt nan yon nyaj tou blan pou fè yo konnen ke Jezi se youn ki vini pou vin ba yo solisyon sou latè, pou vin mouri pou peche yo. Konsa, yo te kòmanse ap resevwa enstriksyon. E lè m desann pi ba nan vèsè pi ba a, lè vwa a t ap pale, yo te pè anpil, epi yo te kouche vant pa. Apre sa, lè vwa a fin ale, lè nyaj yo fin ale, Jezi pa pwoche bò kote yo, li di yo leve. Lè yo te leve, yo te wè sèl Jezi. Alò, Jezi te di yo konsa, pi devan nan vèsè pi ba a, Jezi di yo, piga yo di pesonn sa k sot fèt la a. Pa pale ak pesonn sou sa nou sot wè a, jouk mwen menm, moun Bondye voye nan lachè a, va soti vivan nan lanmò. Twa disip yo poze Jezi kesyon, poukisa direktè lalwa a yo di se pou Eli vin avan? Alò, tande byen wi, Nan menm moman an tou, gen kèk bagay disip Jezi yo vin konnen akoz de y ap mache a Jezi. Jezi di yo piga yo di sa yo sot wè a. An menm tan an, yo di se Eli, direktè lalwa yo poze Jezi yon kesyon, yo di pouki se direktè lalwa yo di Eli, se Eli ki pou vini avan. Men, yo pa t janm konprann ke Eli te vini deja. Sa vle di Eli te deja vini, Eli transfòme, Eli moute nan syèl tou vivan. Apre sa, se Jezi ki vin mouri, ki pran peche lòm, epi ki moute nan syèl. Sa vle di, Jezi pa t vle yo konnen, pa t vle direktè lalwa yo konnen sa k t ap fèt la. Se sa k fè, nou menm ki se kretyen, gen anpil bagay lè n ap mache ak Kris, nou konnen ke gen anpil moun ki nan lemonn lan pa konnen l. Poukisa yo pa konnen l? Paske yo pa nan relasyon sa a nou menm nou ye a, yo pa ladan l. Men nou menm ki nan relasyon an, n ap jere relasyon nou avèk Kris. Gen pawòl Mèt la ap di w, li p ap di yon lemonn li. Menm jan w wè Lespri Bondye te parèt sou mòn nan, li pale avèk, ke Moyiz, Eli te parèt, pale avèk yo, anben se menm tan tou, lè w an kontak avèk Kris, lè w nan relasyon avèk Kris, gen kèk pawòl Bondye ap di w k ap pase, li pa di w li pou di lòt moun, men l kominike l avè w. Konprann? Alò, m ta renmen nou mete sa nan tèt nou. Menm jan w wè Eli, menm jan w wè Eli te parèt, Pyè avèk Jezi te la, avèk lòt disip sa yo te la, ke yo te toujou vle pou Jezi. Alò, yo te rete kot Jezi. Anben, pandan yo te kot Jezi, yo te tou gen opòtinite pou yo konnen sa k ap fèt, ak kiyès yo annafè, ak kiyès yo ye, ak kiyès y ap mache. Men se konsa. Nan sans sa a, kretyen, ou menm k ap tande m, konprann vèsè sa a, mwen al li l ou menm. Ale nan Matye 16, vèsè, alò, Matye 17. Matye 17, vèsè 9. Mèt mete vèsè 8 rive jisko vèsè 10. W a wè kòman lè disip yo te avèk Jezi, Jezi pale avèk yo. Jezi di yo konsa, rete la. Sa nou sot wè a la, piga di l avèk pesonn. Paske nonm Bondye voye nan lachè a genyen pou l leve sòti vivan. Y ap bat li, y ap maltrete li. Men yon jou, l ap gen pou l sòti anba men yo, l a gen pou l leve vivan nan lanmò. Epi konsa, l a gen viktwa. E Jezi genyen viktwa, se vre. Gen kèk bagay Bondye moutre w, gen kèk bagay Bondye di w, ou pa gen pou di yon lòt moun sa. N ap avanse pi devan. Ann wè kisa Jezi te reponn yo. Lè yo di Jezi konsa, gen lè direktè lalwa yo di se li ki pou vin avan. Jezi reponn yo, li di yo se vre wi, Eli gen pou l vini avan m. Pou l vin, pou l mete tout bagay nan lòd. Men, m ap di nou sa, Eli vin deja. Sa vle di, Eli vini deja. Sa vle di, jiskaprezan pèp la te nan konfizyon. Eli vini, men yo pa menm konnen, daprè jan m li vèsè a. Men, m ap di nou sa, Eli vin deja. A e Jezi k ap pale. Men, yo pa t rekonèt li. Tande wi, yo pa t rekonèt Eli. Dezyèmman, yo fè l tout sa yo te vle. Yo fè sa yo vle avè l, yo pa rekonèt li, yo frape l, ki min, tout mirak li t ap fè malgre sa, yo pa t janm konèt ke se li, se youn nan mitan moun Jezi t ap sèvi, oubyen youn nan moun Bondye t ap sèvi pou lèzòm te ka sove. Men, yo pa t rekonèt li, yo bat li, yo fè sa yo vle. Yo te fè l tout sa yo vle. Se konsa tou, yo gen pou yo maltrete nonm Bondye, moun Bondye voye nan lachè a. Kounye a, Jezi kòmanse konpare l avèk Eli, tankou jan yo t ap maltrete Eli, yo gen pou yo maltrete l menm jan tou. Yo genyen pou yo maltrete l, yo genyen pou yo frape l atè, yo genyen pou yo te krache nan figi l, yo te genyen pou yo blese l, kout frèt nan do, kout kouray, kout rigwaz nan do, kout kachkòd nan do, vinèg, bwè, pou yo mete kouwòn pikan sou tèt li. Tout bagay sa yo, li te gentan prevwa yo pral vini, paske l se youn ki te sanble a Eli. Lè sa a, disip yo vin konprann li t ap pale, yo vin konprann li sa l t ap pale sou Jan Batis la. Kounye a la, disip yo vin konprann li konsa yo t ap pale sou Jan Batis. Mezanmi, se sa m te pote pou nou. Se sa m te pote pou nou aswè a. N ap kenbe l la konsa. N ap swiv avè l la konsa. O non de Jezi. Letènèl konnen, Letènèl kapab. O non de Jezi, n ap fè tout sa nou konnen, tout sa nou kapab. N ap li lapawòl avèk ou. N ap defini lapawòl avèk ou. E n ap priye pou ou, pou Bondye ede nou kapab konprann pawòl sa a. Pou Jezi kapab konprann pawòl sa a. Kòm jodi dimanch, m ap tou tèmine etid la avèk yon priyè de 5 minit. N ap fèmen zye nou epi n ap priye avè m. Senyè Jezi, ou menm ki pi wo nan syèl la, ou menm ki di nan pawòl ou, le pouvoir a été donné, a été donné, m'est donné dans le ciel et sur la terre. Ou menm, Seyè, ki gen tout pouvwa. Ou menm, Jezi, ki ban nou lapawòl. Ou menm, Jezi, ki ban nou gras. Alelouya. Seyè, mwen envite w aswè a, maten sa a, Seyè, chak moun ki gen pou yo tande m, kote yo pral gen pou yo tande m, pawòl sa a kapab fè wout li, Seyè, avèk yo. Pawòl sa yo, Jezi, nou sot pale, kapab antre nan yo menm. Pawòl sa yo, Jezi, nou sot repete, yo kapab konprann li, Seyè. Kankou mwen menm, mwen li l. Mwen li l ba yo, Seyè. Mwen li l pou yo, Jezi. Yo kapab tande l, Letènèl dèzame. E nou menm, Seyè, e ki sa yo, Seyè, k ap tande l, e sa yo ki gen pou tande l, Seyè, nan lè y ap tande l. Yo kapab tande l avèk yon soumisyon. Yo kapab konprann kisa ou te vin fè sou latè. Yo kapab konprann kisa w te ye sou latè. Konsa, lè Satan vin fè enspektak devan yo, lè sa Satan vin mete obstak devan yo, konsa, yo kapab rekonèt obstak la. Yo kapab konnen kisa Satan ap fè devan yo. Yo kapab konnen kisa Satan vle detounen nan yo menm, ki se pawòl ou, ki se verite ke ou mete nan yo menm, ke ou di, ou te vin mouri sou bwa Kalvè, ou, Letènèl voye ou vin mouri sou bwa Kalvè. Ou vini, epi apre sa, ou ale, ou mouri, yo bat ou, yo krache nan figi ou, yo met vinèg nan bouch ou, yo ba w vinèg bwè, yo blese do ou ak kout fwèt, Seyè. Papa, nou rekonèt sa, Jezi. Papa, pale nan chaken de nou, Seyè, k ap tande m. Gade chaken de nou, Seyè, k ap tande w, k ap li pawòl ou, Seyè. E sa yo k ap tande pawòl ou, sa yo k ap mete pawòl ou an pratik, Jezi, pou nou fè wout la, Seyè. Ou di nou, Seyè, ou pa peyi kòmansman, men se lafen. Moun ki pèsevere jiska lafen kapab jwenn wayòm nan. Moun ki demere jiska lafen kapab jwenn wayòm nan. Seyè, ede nou. Pa lese nou fè bak, ede nou fè avan plis, jou an jou, pou nou kapab jwenn wayòm nan. O non de Jezi. Tanpri, Papa, ranpli nou avèk fòs ou, ranpli nou avèk kouraj ou, ranpli nou avèk fòs anwo ou. Voye zanj ou, Seyè, akonpaye nou. Voye Lespri ou akonpaye chaken de nou, Seyè, ki pral tande mesaj sa, ki pral tande pawòl sa, ki pral tande etid sa, Senyè. Chak pawòl yo ou di yo an parabòl pou di nou sa ki genyen nan lye selès, Seyè. Papa, nou dekòtike pawòl sa yo. Nou bay definisyon pawòl sa yo. Seyè, nou pa bay yo selon nou menm. Nou pa bay yo selon nou di m, men nou bay yo nan non w ki viki o syèk dè syèk. Pawòl de Dye. M ap kite nou la, e konsa, n a chè pawòl sa a, n a chè etid sa a, ba chak yon zanmi, yon frè, yon sè. Konsa, n ap etidye ansanm, n ap kenbe ansanm. Epi n ap rankontre.